Hello guys, sa kap fèt? Byenvini sou chanèl paw la ki se Solution Promo. Jodi a nou pote yon nouvo epizòd pou ou ki se top 10 rapè ki pi rich nan mond lan. San pa di anyen ankò, ann al nan videyo a. Nimewo 10, Snoop Dogg. Snoop Dogg nou konnen ki se youn nan ansyen rapè nan rap ameriken an. Snoop Dogg valè lajan l estime a plis ke 150 milyon dola. Nimewo 9, Lil Wayne. Lil Wayne se youn nan rapè ke nou tout konnen ki fè anpil hit nan rap ameriken an. Valè lajan l estime a plis ke 157 milyon dola. Nimewo 8, Ice Cube. Ice Cube se youn nan ansyen rapè de NWA pou le moman la ki se yon aktè k ap evolye nan mouvman sinematik la. Valè lajan Ice Cube evalye a plis ke 162 milyon dola. Nimewo 7, Drake. Drake nou konnen se rapè God's Plan. Ou pa ka pa konn mizik sa. God's Plan. Rapè sa k ap fè hit depi plizyè ane, valè lajan l estime a plis ke 182 milyon dola. Nimewo 6, Master P. Master P se youn nan jèn rapè ki gen plis lajan nan mond lan. Valè lajan l evalye a plis ke 200 milyon dola. Nimewo 5, Eminem. Eminem, ou pa ka di ou pa konn Eminem, I'm not afraid. Ou pa ka pa konn atis sa, valè lajan l estime a plis ke 234 milyon dola. Nimewo 4, Doktè Dre. Doktè Dre se youn nan ansyen rapè, valè kòb li gen sou kont an bank li evalye a plis ke 820 milyon dola. Nimewo 3, P Diddy. Ou pa ka pa konn P Diddy, si w te gade dènye videyo Wendyy li te lage, si l pa nou, li pa bon. Te gen youn nan pitit P Diddy yo ki te mete dife anba videyo sa. Valè lajan P Diddy evalye a plis ke 885 milyon dola. Nimewo 2, Jay-Z. Jay-Z se mari Beyoncé a ke nou tout konnen, gen plis pase 1.4 milya de dola sou kanè bank li. Nimewo 1, anfen, rapè ki pi rich nan mond lan, nou tout konnen l, se Kanye West. Kanye West, youn nan rapè ki te vin ann Ayiti sou prezidan Jovenel, ke nanm ni repoze an pè, rest in peace prezidan Jovenel. Valè lajan Kanye West depase plis ke 3.2 milya dola. Kòb sa li fè l gras a mak tenis li te lanse avèk Nike depi 2009 la, Yeezy. Ou pa ka di w pa konn tenis sa, tout jounen l nan pye w. Se la n ap met fen a videyo sa pou jodi a. Si w vle plis videyo, abòne a chanèl la si w poko fè sa. Pataje pou travay la rive pi lwen. Solution Promo! Wow!